Bonsoir mes amours, non pa m se Anathanaël. Mwen fè pati de Stool Production. Aprè midi a la nou vini jis pou nou mande nou yon ti eskiz paske nou te pwomèt ke n ap bay epizòd yo de suite en suite. Nou te vin pou yon ti pwoblèm paske kat memwa nou konn filme sou li a, nou fè tounaj sou li a, li vin arive pèdi avèk yon pakèt epizòd sou li. Se sa k fè nou bay yo lan. Men m kwè ke n ap travay plis pou nou bay tout epizòd yo youn dèyè lòt pou n ka fè plis pwogrè, pou n ka ale de lavan. Si nou renmen Nathanaël, abòne, like, pataje. Mwa. Merci mes amours, à plus! Gad visye. M ap rele misye depi lòtbò misye pa janm kanpe. Yo! Ou genlè pa konn sa k gen nan forè sa? Ou genlè pa konn sa k gen nan forè sa? Gad misye, m ap pale a misye li pa janm reponn, pral byen boudo ap bal piti. Gad misye! Ou pa konn sa k gen isi a menm? Sa m wè la? Sa e tifi 50 dola wi. Oh! Sa pa nèg mwen? Oh, kenbe mwen. Sa, ah, nèg sa te fè m yon aksyon. Ey, vini m pale w. M panse m pa t ap kontre avè w. Wè jan w ale w chifonnen, ou chifonnen bagay la. Ey, pa ou menm? Ou panse m pa t ap kontre avè w? Talè, retire linèt sa, kenbe m mwen. Retire m mwen. Eskize m, m prese. Ou prese? Gade m byen, ou pa wè kiyès w ap pale la? Ou pa wè m? Ou pa konnen m? Ah oh gade! Ey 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 ey! Kanpe w! Oh m pa mouche w ankò? Mouche m? Nèg sa m te rapòte mouche m nan. Lage, lage sa. Ki kaka sa w te fè m la? Ah ou byen dous ah. Ey, ki kaka w te fè m la? Ki kaka w te fè m la? Sa k pase? M ap tire misye, m wè l rale kò li. Ou pa pran, ou pa pran nan bal. Ebyen men mwen rache m. Kounye a w fini pa vre? Kounye a e tou pa m. Kèt! Tann dat m kite baz la, bòs la ban nou konje a, m gen de moun, de zanmi m poko janm rankontre ansanm avè yo ditou, ban m eseye fè yon apèl pou m wè kote yo ye. Kèt! Telefòn nan sone san repons. Kèt menn, apa telefòn nan t ap vilbre m pa t wè menn. Bon m pa gen kòb pou m retounen moun nan apèl la non, moun nan ap tounen rele m ankò, m pa t wè si telefòn nan t ap sone. Wè jodi a, ou pral respekte moun, wè lè w wè yon moun nan forè a, w ap tou gen krent sa pou tè tande. Ke ou touye m on sòlda rete on sòlda. Wè jodi a, w ap tou kite sa w t ap di a. Tande non. Ou wè moun sa yo nan forè a? Poz. Ban m di w yon pawòl. Ou wè mwen menm? Lè w wè m nan lari a, wè pou ou m ap kite lari a paske m ap plat bouda w kanmenm. Kòman w ap plat bouda m kanmenm nan? Ou wè mwen menm, m ap gaye sèvèl ou. On ti bagay m te fè. Vire m ap pale avè w, m ap gaye sèvèl ou. Ou wè lè m nan lari a, m ap bwase nan lari a? Ou ka ban m on ti chans oh oh. Sa misye te fè w ki fè w bay li konsa? Yo, misye fè m on kaka menm, misye pran je m nan lari a, e silans m ap pale, m pa ba w lalwa pou pale la non. Yo, misye fè m on grenn kaka nan lari a menn, yo, kanpe la. Lage sa. Kanpe. Misye fè m on grenn kaka nan lari. Non, tande! Misye fè m ba l on potje pou 50 dola, misye lonje 10 goud ban mwen. M ba l kòb la. M ba l kòb la koutan lè m panse kòb la nan pòch mwen. Poukisa w te kouri? Poukisa w te kouri? M ap gade wè mwen, m ap gaye sèvèl ou tande, m ap gaye sèvèl ou tande. Epi misye wè m l ap kache l, panse m p ap janm kontre avè l. Pa fè l konsa, Eben èske, eben te m di w pa, kite m, eben kite m pale. Ou wè moun sa yo nan forè a brother? Ou wè lè w wè yo, menm ke yo ap fè yon bagay ki pa nòmal, men lè w wè yo oblije respekte yo tande, paske yo gen pwoteksyon avè yo. E mwen menm m pap kite yo fè sa k mal. Ban m di w yon bagay. Wi. Sa vle di èske w wè manmzèl te gen rezon pou l vin fè sa l fè a la? M nan forè a, dayè m pa la pou m anmègde moun. Manmzèl annik vini l ap rale zam sou mwen pou l tire m, èske w wè sa enpòtan? Li pa enpòtan, men mwen menm m la, m la m ap swiv tout sa k ap fèt yo, m pa t ap kite li fè w anyen. Sa vle di ou la kòm yon opozan. Sa vle di pou enpeche. Mwen pa opozan, tande. Mwen la pou m pwoteje e sèvi. M pa lapolis non, men m la pou m pwoteje e sèvi. Sa vle di la, si m wè de moun ap batay, si m ta wè youn vini pou tiye lòt, m ap gentan epanye yo. E pou sa m la menm. Ban m resone l ankò m wè. Kèt, anben moun sa bezwen m vre, apa li tounen m apèl la. Wi, alo. Alo. Oh, sa k genyen, sa k genyen menn, sa k genyen, sa k cho menn? Wi m anfòm, wi m anfòm, wi m anfòm. Depi lè nou pran konje a nou pa janm rankontre menm non. Ah, konnen depi lò yo bay konje a, m toujou nan forè a, m pa lage forè a, paske m pa t kwaze w menm non nan forè a. Ou toujou nan forè a? Wi m nan forè a, m nan forè a wi. Enben dakò, dakò, dakò. Enhen. Enben pa gen pwoblèm non, mwen menm m tou nan forè a tou, m ap kreye yon fason pou m rankontre ansanm avè w. M konprann, m konprann sa w di a. Enben, m nan antre kafou a menn, kote w di w, jan m di w la, m nan antre a menn, m ap tann ou nan antre a la menn pou nou kwaze menn, pase m, fò nou ta fè ti pale kòman w jere nan forè a menn, pase mwen menm nan forè a, m santi m ap byen pase nan forè a mezi bòs la bay konje a wi menn. Èske w pa toujou wè, kòmsi mwen menm m pa di w toujou wè nou paske se premye fwa m kwaze w nan forè a. Ou tande sa m di w la? Mwen menm m toujou kòmsi an blan. Lè m di w an blan, kote ki sa n pa ret la? Talè, Ou konprann sa m di w la? kòm ou di premye fwa m rankontre w nan forè a, on pwochèn okazyon on moun ta fè m on bagay ki mal ou parèt, se si se ou menm k ap pase nan plas sa, oke? E si w kapab tou wi. Ou panse sa? Ou panse w ap ka fè m nenpòt bagay? Mwen menm wi. Ou pa konnen m pa konnen w. Wi. Mwen m di w imedyatman on moun fè m on bagay ki mal m ap revanje w parèt w ap pase nan plas la. Ou manti. Ou manti. Mwen Stalens ou pap ka fè sa. Gade. Ok ok dakò dakò. Anben ok map tann ou pa gen cho non map tann ou wi. Ok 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 ok. Nan kafou antre kote nou te pran konje a? Anben ok pa gen pwoblèm nap kontre la. Pa gen cho menn. Ok. Woy! Woy! Mezanmi! Nan kisa m pran la? M ap m ap raple m yon lè m t ap sot abò sa. M te jwenn yon espri konsa, ou kwè pa li k sove m? De tout fason, fò m ta fè pridan wi nan forè sa. Ban m ale nan baz mwen. Lè w wè m nan lari a, wè pou ou mwen kite lari a paske m ap plat bouda w kanmenm. Kòman w ap plat bouda m kanmenm nan? Wè mwen menm m ap gaye sèvèl ou. On ti bagay m te fè. Vire m ap pale avè w, m ap gaye sèvèl ou. Ou wè lè m nan lari a, m ap bwase nan lari a. Ou ka ban m on ti chans oh oh. Sa misye te fè w ki fè w bay li konsa? Yo, misye fè m on kaka menm, misye pa je m nan lari a. Ey, silans m ap pale, m pa ba w lalwa pou pale la non. Yo, misye fè m on grenn kaka nan lari a menn. Yo, kanpe la. Lage sa. Kanpe. Misye fè m on grenn kaka nan lari. Non, ye! Misye fè m ba l on potje pou 50 dola, misye lonje 10 goud ban mwen. M ba l kòb la. M ba l kòb la koutan lè m panse kòb la nan pòch mwen, koutan l pa nan pòch mwen. Se mwen k ap pase. M panse ke le jou ke ou ta ou te ka boule yon dlo, ou di mwens ou te ka tiye yon espri, w ap jwenn, lè sa w ap jwenn opòtinite pou tiye. Ok? Gad yon tenten mesye, kounya misye fèk la, rete. Anyen misye pa yon jwèt li ye vre. Sa misye fè la menm? Rete. Oh! Ou konnen m poko janm sezi konsa. Bon m pran manchèt mwen atè a tande m. Bò isi a fòkè m pran manchèt mwen. Mwen m wè se pat swadizan m tande kòm misye ap di espri l ye. Si tout fwa e pat yon espri li ye, wè demwazèl sa k vin fè sou moun sa, e tèt li ta yo tap pote al nan baz li a. Kòm m wè l avèk bay zam nan men m pa konn si e gang li anba forè a, e tèt li yo tap vin dèyè la. Bon antouka, e m sou wout mwen sak pase, sak genyen m ap jwenn yo sou wout la. La m tou nève deja. Pipirit pase m koupe tèt li. Wè menm. M ale tande papa. M ap gaye sèvèl ou tande. Epi misye wè m l ap kache l panse m pa t ap janm kontre avè l. Pa fè l konsa, Eben èske kite l ale. Eben te m di w pa kite m eben kite m pale. M di w a m ap E ba w kòb timoun la. mwen ye pou m al Tann mwen pou fè m ba w wout kòb mwen la. papa. Kòman tann ou pou ban m kòb la? 50 dola. Poukisa w wè m ou kache a? M pa kache. Ou wè yo, ban m di w pawòl. Ou konn sa k pase? Poutèt ou menm m ap antre nan yon geto, tande. Pa fè l sa. Ou pa te m di w pawòl. Yo. Ou pa e pandan m ap vini an m santi gon bagay, gon gaz kabonik ki kenbe m. M pa t vle fè l nan wout la, m te pase la. Gaz kabonik kenbe w, ou wè m al kache. Yo, wè sa w fè a, w ap peye l, tande. M wè depi talè a ou ret la w ap swiv mwen, sa w genyen menn? Se pa swiv m ap swiv ou non, e kontwòl m ap met sou ou. Tout sa w ap di yo la nan wout yo m tande yo. Zanmi fò w poze tande, sinon m ka elimine w la an plas la wi frè. Mwen peye l tande, poutèt ou menm m ap antre nan geto tande. E te m di w pawòl, e premye moun, premye moun m wè konsa. Yo w ap jwenn avè m tande. Ti bouda 50 dola. Ti mawozo ap toujou ret mawozo. Gad figi l non menn, misye ap jwenn avè m tande. Ok, ban m nimewo telefòn ou. Bon nimewo telefòn mwen, misye wè poutèt ou menm m ap tounen, m ap antre nan geto. Met nimewo telefòn ou. Kèt. Lè w pran bouda sa ou. Ii! Ii! Kèt. Kèt, manzè anfòm wi, fò m degaje m peye l pou l ka reban m yon bagay ankò. Ay fanm nan te dous, li gen ti krèm, li gen limonad, li gen rapadou. Lè w fini lòt sa k avè l la tou, m ka fè l ban m yon bagay wi. Menm wi. Mwen menm wi. Zanmi m tou fò poze w. Mwen menm w ap elimine a. Epi e ranse m ranse la twòp a misye, m ranse twòp avè w la menm. Oh oh! Hey! Sa k pase la? Gad yon tenten mesye. Ah wè misye. Bonsoir mes amours, non pa m se Ana Nathanaël. Mwen fè pati de Stud Production. Aprè midi a la nou vini jis pou nou mande nou yon ti eskiz paske nou te pwomèt ke n ap bay epizòd yo de suite en suite. Nou te vin gen yon ti pwoblèm paske kat memwa nou konn filme sou li a, nou fè tounaj sou li a, li vin arive pèdi avèk yon pakèt epizòd sou li. Se sa k fè nou bay yo lan. Men m kwè ke n ap travay plis pou nou bay tout epizòd yo, youn dèyè lòt pou n ka fè plis pwogrè, pou n ka ale de lavan. Si nou renmen Nathanaël, abòne, like, pataje. Mwa. Merci mes amours, à plus!